Bonswa, bonjou, kòman nou ye? E se ti koze lasante ki antre lakay ou e avèk Steph Kendy Family sou paj YouTube nou an, avèk sou paj Facebook nou an ke nou genyen. Si w potko abòne, n ap mande w pa bliye abòne, pa bliye kite kòmantè w tou, e pa bliye pataje l fè yon lòt moun, ok, e jwenn seri de ribrik nou pote, fanmi an pote sou lasante pou ou. E pa bliye tou, n ap tann kòmantè w, n ap tann kritik ou, e pa bliye like tou anba chak videyo ou fin gade pou ka ede nou fè paj la avanse. E jodi a, e nan kad seri de videyo nou pral pote pou ou, madanm mwen pral pale w de yon maladi ke bakteri bay, ke petèt ou ka konn tande pale de li, men li pral fè yon ti pale de li, seri de prevansyon, trètman, epi kisa maladi sa ye. Avèk madanm mwen, ou pral konnen plis. Ok, m ap salye nou, chak grenn moun ki ap gade videyo sa. Sa fè nou plezi paske videyo a rive bò kote w. E n ap mande ou pou w pataje videyo a pou nou, pou kite yon like, pou kite yon kòmantè. Tout sa yo ap ede nou e ankouraje nou pou nou pote plis pou ou toujou. Paske si ou chak fwa nou lage videyo yo, nou pa jwenn yon ti kòmantè dankourajman, nou pa jwenn like, sa yo ap yon ti jan diminye sou volonte nou pou nou pote plis pou ou, paske nou konnen e nou panse ke sa n ap pote yo ap itil pou ou, y ap itil fanmi w, y ap itil yon zanmi w, paske se nan ka de sante, depi se sante, tout moun enkli. E men jodi a, nou pral pale de kisa, menm jan mari m te di l talè a, nou pral pale de yon bakteri, yon maladi ke bakteri li koze, ki se sifilis. Sifilis, m konnen anpil nan nou menm nou konnen, tande pale de sifilis, e jodi a se de li menm nou pral pale. Kisa ki yon sifilis? Sifilis se yon maladi ke ou pran pa nan relasyon seksyèl. Se yon bakteri ki bay li, bakteri sa li rele Treponema pallidum. Sa vle di, lè yo, moun ki te dekouvri bakteri sa, se non sa ke li te ba li pote, se menm jan m te di nou, gen plizyè bakteri, sa vle di, bakteri yo, yo klase dan dè milye, e yo gen dè milye de klasman, e chak maladi ke yo dekouvri yon bakteri ki koze li, yo ba li yon non. Se sa k fè nou jwenn se non sa ke bakteri ki bay sifilis la, e se non sa ke li pote. Ebyen, kòman ke ou ka wè sifilis la e ki kote tou ou kapab wè Sou ki rejyon, sou ki rejyon ou kapab wè enfeksyon an li prezante l. Jan m te di nou, se yon maladi ki pwodui pa vwa seksyèl, sa vle di se yon maladi ki seksyèlman transmisib, ke ou pran nan fè bagay. Se yon plè ki parèt swa sou peni, swa sou vajen, swa nan dèyè yon moun, e li konn menm parèt nan gòj, nan ka de moun ki konn ap fè felasyon, sa nou rele ti bèf yo, nou jwenn yo parèt kay moun yo, sa yo tou. Ok. E sifilis la, li klase an plizyè stad. Li genyen 3 stad. 3 stad sa yo, nou gen premye stad la ki se stad primè, nou gen stad segondè e nou gen stad tèsyè. Stad primè la li menm, kòman li parèt? Se, m kapab di se stad peryòd denkibasyon an, kote ke moun nan li fèk enfekte. Yo di nan stad sa, moun nan kapab wè yon bouton wouj parèt swa sou ògàn jenital li oubyen nan gòj li oubyen nan rejyon ki enfekte a, ant 30 a 90 jou. Sa vle di, lè w fin enfekte, viris, bakteri a, padon, fin antre nan òganis ou, oubyen fin antre nan rejyon kote ke ou li an kontak la avèk bakteri a, li pran 30 a 90 jou avan ke ou wè bouton wouj sa parèt sou ògàn nan. E dèfwa yo di ke bouton sa a, lè bakteri a kòmanse devlope, kòmanse miltipliye nan ògàn nan oubyen nan rejyon an, li vin bay yon plè, e plè sa a, li pa gen doulè. Sa vle di ou pa santi doulè nan plè a, se kòmsi se te yon bagay ki te la de rien n'était. E ou menm ki gen dwa wè plè sa ki pa fè w mal, ou pa prete atansyon avè l, epi ou annik rete wè plè a disparèt pou kont li. Depi plè a disparèt pou kont li konsa, pou ou menm ou panse ke tout bagay ale byen, ou trete. Ebyen non, se stad primè la ki pran fen, sa vle di maladi a, li pase stad primè la kounye a pou l ale nan yon lòt stad ki se stad segondè. Nan stad segondè a li menm, yo di ke apre ke ou te fin enfekte avèk bakteri a, li pran 2 a 10 semèn avan ke stad segondè a vini parèt li menm. Nan stad segondè a kisa w kapab wè? Ou kapab wè w prezante yon fyèv, yon tèt fè mal, yon doulè miskilè, li menm ale menm kote ou kapab wè ou gon pèt de cheve, ou wè cheve w ap tonbe. Ou wè cheve w ap tonbe. Petèt ou gen dwa pran sa kòmsi pou w ap panse pou w di, a èske se, gen dwa pa, ou pa panse l grav, ou gen dwa pran yon medikaman ou bwè epi tout bagay fini pou ou menm, ou panse ke ou byen. Men, sa pa vle di ke ou trete, depi ou pa pran yon medikaman pou sifilis dirèkteman, oswa w ale lopital, doktè di w ou fè sifilis, ou fè egzamen, ou wè se sifilis, ou pa pran medikaman nan 2 stad sa yo, ou pa trete. Menm si ou wè tout bagay kanpe, ou pa santi anyen ankò, sa vle di ke ou trete. Apre 2 stad sa yo, kisa sifilis la fè? Li antre nan yon stad ki rele kounye a yon peryòd de latans. Peryòd de latans sa, nou kapab di se yon peryòd de silans, kote ke ou pa santi anyen, anyen ditou. Se kòmsi ou pa t gen anyen, ou pa t gen anyen. Nan peryòd de latans sa, yo di li konn ale de 1 an a 30 an ke ou pa santi anyen ditou. Epi, maladi a, li la e li ka devlope ankò. Nan twazyèm stad la kounye a, se stad ki pi grav la. Yo di nan twazyèm stad sa, 15 a 30 pousan moun konn arive mouri nan twazyèm stad la, nan ka sifilis la. Kounye a nou prale, nou pral pale de sifilis nan ka yon fanm ki ansent. Nou konn wè Ayiti souvan, e mwen sonje lè m t ap marye, avan m te marye avèk mari m, yo te voye m fè tès sifilis avèk VIH. E se menm jan tou, nan ka yon fanm ki ansent, w ap wè nan tout egzamen ke yo voye yon fanm ansent fè, yo enkli tès sa, HIV e sifilis, w ap wè yo enkli sifilis la pou dam fanm ansent lan fè tès pou yo wè èske li gen sifilis. Se pou montre w ke tèlman sifilis la se yon maladi ki grav li ye, e yo voye je sou li anpil, anpil. E se sa k fè sa, se paske sifilis la li ka pote de ka grav, sitou fanm, kay yon fanm ansent, li kapab pwodui yon avòtman, e ti bebe sa a li kapab fèt avèk maladi a ki pi devan kapab pote de sekèl pou li, ki ka menm koute lavi li. Se sa k fè li yo prete atansyon anpil kay yon fanm ansent avèk maladi sa. E medsen an fin dyagnostike pasyan an, dèfwa yo konn voye moun nan fè egzamen. Paske se pa tout ti bouton ki parèt sou vwa jenital moun nan ki se yon enfeksyon. Fò nou di sa tou, se pa tout. Paske gen plizyè kòmsi patoloji e nan chak maladi yo gen patoloji kòmsi ki genyen ki on ti jan komen. Ki on ti jan sanble. Ki sanble. Ok, se sa k fè nou pa ka kouri di de moun nan gen yon ti plè, jan de sentom sa yo madanm mwen sot site a la, moun nan genyen l. Se sa k fè w al voye moun nan fè egzamen. Lè sa a, atravè kòmsi mikwoskòp, yo pral analize, yo pral wè èske kòmsi bakteri sa nan san moun nan. Ok, e bakteri ki bay sifilis la, ke madanm mwen sot pale nou de li an. Ok, lè sa yo pral fè, teknisyen laboratwa a pral pran sewòm. Ok, nou konnen san an li gen plizyè pati, li gen sewòm, li gen plasma. Ok, yo pral pran sewòm nan kounya e pou yo mete, ok, fè yo tout pou pwosede yo, epi tou pou y al analize l, pou yo ka fè egzamen pou li, epi pou y al detekte e bakteri sa kòmsi nan san moun nan, se lè sa yo pral voye, yo pral di moun nan li teste pozitif e li gen sifilis nan san l, epi kounya pou yo ka al mete moun nan sou trètman. Avèk madanm mwen, madanm mwen pral pote trètman epi prevansyon pou nou ka fini avèk seri de ribrik nou pou jodi a. Ok, menm jan m te pale nou yè de tretman e tout bakteri, se antibyotik. Men, chak nan bakteri a gen plizyè, sa vle di bakteri a ka bay plizyè maladi, menm jan yè mwen te pale nou de maladi yo, lè m t ap pale nou de maladi de vwa ayeryèn, de vwa dijestif, jenital, etc. Sa vle di bakteri a gen plizyè maladi ke l bay. Men pou tout bakteri, depi se bakteri ki koze yon enfeksyon nan kò yon moun, yo toujou se antibyotik yo bay pou tretman. Men m sonje m te di nou tou, pou viris pa gen tretman, se toujou yon vaksen ke yo toujou vini avè l oubyen yon vaksen ke yo pwodui pou iminize kò moun nan, pou ede l a lite kont viris la. Men pou bakteri, gen tretman pou bakteri, depi se bakteri ki koz yon enfeksyon kay yon moun, w ap jwenn tretman e w ap geri. E se sa k fè, jan m te di nou, pou bakteri se antibyotik, ebyen pou sifilis tou, ki se yon maladi ki pwovoke pa bakteri, se yon antibyotik ke y ap ba ou depi yo wè ke. Byen espesifik. Wi, depi yo wè ke se sifilis ou fè, se yon antibyotik byen espesifik. Pou li menm. Pou li menm menm, espesyalman. Pase chak, e pa bliye chak mikwòb kòmsi yon moun ou atrape li genyen tip de trètman li. Sa di li genyen plizyè vèt e sa k fè tou nou pral wè antibyotik yo pote plizyè non, se pa pou san rezon. Paske chak genyen trètman pa yo e gen mikwòb pa yo kòmsi yo menm yo la kòmsi pou yo detwi atravè òganis lan. Pandan mwen pral pote pou nou fwa sa kounya e kòman ou ka prevni tèt ou avèk sifilis la epi tou pou videyo an li menm pou nou ka fini. Wi, pou nou ka fini avèk tretman pou sifilis la, pou tretman se toujou enjeksyon ke yo bay pou pli rapid. Kounya pou prevansyon. Pou prevansyon, menm jan nou konnen, depi se yon maladi ke yon moun pran nan fè bagay, se toujou mete kapòt lè w prale nan relasyon seksyèl. Paske sifilis la se yon maladi ke w ka pran nan fè bagay. M panse se tout bagay ke nou te pote pou ou pou jodi a. E nou pa ka rete pi long, nou gen plis bagay nou te ka di w, men nou pa ka kenbe videyo a twò long. Se la ke nou kanpe. E nou panse ke demen si Dye vle ankò n ap pote yon lòt sijè pou ou, yon lòt maladi, oubyen nou ka antre nan yon lòt mikwòb pou ou, paske se 4 nou gen e n ap pale sou chak. E n ap pote yon maladi pou chak. E n ap pote yon maladi pou chak mikwòb sa yo, pou ou kapab konprann plis. Familyarize w pou w ka konnen tou ki tip de mikwòb yo ye, ok, epi ki mwayen de prevansyon, ok, ou ka fè, epi tou lè pa egzanp ou gen jan de maladi sa yo, kòman tou, ok, ou menm kòmsi ou dwe konpòte w pou w pa enfekte yon lòt moun. Ok. Mèsi. Pa bliye pou nou abòne avèk nou e swiv nou sou YouTube tou, abòne avèk kanal YouTube nou an e n ap kite lyen an pou ou e m kwè lyen an w ap wè li anba videyo a oubyen anlè videyo a, sa depan e pou ou kapab abòne avèk nou tou sou YouTube. Mèsi pou atansyon w e a demen si Dye vle pou yon lòt seri de videyo nan kad ribrik.